Ou anvi kite m pa dakò sa manman. Yeah. Tout sa mwen di w, ou kan poze m non, non. Yeah. Pou yon ti dòmi deyò, aya. Ou fè m pèdi anndan kè w, aya. Tout rèv yo dòmi deyò. M ap kouri, m ap kouri, m pa ka ranplase yo. Lova, lova, ou fè m vle rele anmwe, yeah. Princess Lova, lavi m make danje, yeah. Pa gade m mal pou detay. M pa t avè w pou detay. Sa ki sekrè w vle devwale. Avan w ale, fò nou repale. Fò n pale, avan w ale, fò n pale. Pa konn tande, pa konn pale m. Men kounya kè m bonbade. Fò n pale, avan w ale, fò n pale. Pa konn tande, pa konn pale m. Men kounya kè m bonbade. Ke w M tèks ou m wè ou pa reponn mwen. Ba w plizyè apèl ou pa reponn mwen. Toupre n ap pale ou pa konprann mwen. W aji yon fason e kòmsi w pa t janm renmen mwen. M konsyan zanmi fi w yo e fanm mwen. M te twonpe w ak sè w se pa fòt mwen. Ann pale bebe redwi pwoblèm mwen. Lè w antò m padone w konnya w ap pije mwen. M konsyan m gen tò m vin mande w padon. Di kouzin mwen Bèlin m pa janm wè l, li pa janm vin wè m. Di l mwen anvi wè l tande kouz. Ebyen ale non kouz. Demen si Bondye vle na wè tande. Lova, lova, ou fè m vle rele anmwe, yeah. Princess Lova, lavi m make danje, yeah. Pa gade m mal pou detay. M pa t avè w pou detay. Sa ki sekrè w vle devwale. Yeah. Tout sa mwen di w, ou kan poze m non, non. Yeah. Pou yon ti dòmi deyò, aya. Ou fè m pèdi anndan kè w, aya. Tout rèv yo dòmi deyò. M ap kouri, m ap kouri, m pa ka ranplase yo. Lova, lova, ou fè m vle rele anmwe, yeah. Princess Lova, lavi m make danje, yeah. Bèlin, Jodi a m santi m fyè de tèt mwen paske w prezans mwen pou m esplike w kijan ke m renmen w. Ou ka remake jan kè m vrèman kontan. Mwen te gen sa pou m di w byen lontan Bèlin. Mwen pa t janm ka jwenn okazyon pou m di w li. Tanpri Bèlin, mwen vle w di m kisa pou m fè pou m posede w nan vi m. Tanpri ankò ma belle. Tanpri ankò Bèlin. Mwen vle w. Mwen renmen w Bèlin. Waw! Michael! An se sa ou t ap di m ki fè w fè m vin kote w la Michael? Se pou sa w fè m vin la Michael? Franchman, si m te konnen e sa ou ta pral di m, m pa t ap vin la, an verite Michael. Ban m di w Michael, poukisa w pran m menm? Ou pran m pou yon fanm k ap mache bay? Pou yon fanm k ap mache gaye pay? Ou pran m pou yon paspatou? Ban m di w Michael, Lova se kouzin mwen l ye. Mwen a Lova nou se pitit de sè. M pa t ap janm ka fè yon bagay konsa Michael, menm lè m ta fou. Oke? Bèlin, mwen konnen Lova se kouzin ou. Men bebe, ou mèt kwè nan mwen. Bagay mwen menm avè w ap rete sekrè. Pyès moun p ap konnen Bèlin. Ou tande bebe? Tout sa w vle m vle l tou. Mwen prè pou m fè tout sakrifis pou ou Bèlin. Mwen ka peye lekòl ou pou ou. Tout sa w gen bezwen m ap ba ou l. Men tanpri Bèlin, kwè nan mwen Bèlin. Ou mèt tande m bebe. Michael, ou wè jan w ap pale a? Ou gentan fè m rayi gason. Franchman Michael. Ban m di w Michael, pou sakrifis Lova fè pou l avè w, manman l pa t dakò, papa l pa t dakò, li pran desizyon pou l avè w. Pou jan Lova renmen w Michael, lè w potko marye a Lova, pou jan w te konn ap di nou w renmen Lova, ou pa t ka fè yon segond pou w pa wè Lova. pou se konsa w ap reyaji, Michael? Pandansetan ou konnen m se kouzin Lova. Se mwen menm ou bezwen kòm fanm, Michael. An verite m pa t konn si w te vagabon konsa, Michael. Franchman. Bèlin, fò w tande m tou bebe, fò w konprann mwen bebe. Ou wè Lova? Lova se pa yon fanm mwen te renmen pou tout vi m. Se yon moman mwen te vin pase a Lova. Se gade m gade m wè m marye a Lova san rann kont. Lova pa nan stil mwen. Gen anpil zanmi m ki toujou ap fawouche m paske m marye a Lova. Gade Bèlin. Depi lontan se ou menm mwen te renmen sou katye a. Mwen pa t janm jwenn okazyon pou m kanpe prezans ou, pou m di w ke m renmen w. Èske se afeksyon Lova pa ba ou? Èske se dous Lova pa dous? Men nou menm laplipa de gason, kijan nou ye konsa menm? Pou jan Lova renmen w Michael, pou sakrifis Lova fè pou lanmou sa, pou se konsa w ap reyaji Michael? Pou jan de moun ou pran Lova Michael? Li pa jan de moun sa yo non Michael. Lova se kouzin mwen. Nou grandi ansanm. Mwen rekonèt Lova trè byen. Men Michael, franchman, ou fè m sezi Michael. Bèlin, diskite pou sa w konnen tande Bèlin. Pa diskite pou Lova tande. Ou pa konn mache a Lova. Ou pa ka konn kisa Lova ap regle. Gade Bèlin. Ou wè Lova? Li konn di m l al kay manman l. Li konn di m l al chache travay. Poutan se manti l ap ban mwen. Se kay yon lòt nèg l ale. Lova chaje lòt nèg. Pa diskite pou Lova tande Bèlin. Mwen pran tout desizyon m pou m divòse a Lova. Michael, m pa rete kwè si ou t ap kite Lova pou bouzen. Se mwen menm ou t ap vin kontize Michael. Si w ap kite Lova pou pèlen, m pa kwè w te ka vin kontize m Michael. Paske mwen menm a Lova nou se menm moun, menm kabrit tomazo, menm plim, menm plimay. Lova se kouzin mwen, nou se pitit de sè. M pa rete kwè w te ka kite a Lova pou bouzen, pou se mwen menm ou bezwen kòm fanm. Ou bezwen m pou pi bon. M pa rete kwè sa. M ap ba w yon ti konsèy tande Michael. Pi devan pi gwo dis ou te konnen tande. Piga pita pi tris pou ou tande Michael. Ok Michael. M ale tande Michael. Fò n pale, avan w ale, fò n pale. Pa konn tande, pa konn pale m, men kounya. Oh sista epa w gentan vini ebyen w pat fè lwen sista m fè labouyi a wi sista. Ou serye se fanm se pa manti w bay? Sa w gen la sista? Gade se fanm se zanmi m ou ye se vre. Ou di m ou pa gen kote pou dòmi, m di w vin jwenn mwen la paske se mwen menm ki la pou kont mwen. Men se fanm, m pap ka rann ou sèvis sa oke. M pa renmen met a moun. Ti kòsay sa m sere l byen lwen, ou pran l ou met sou ou pa menm di m sa menm, epi m fou m ap chache l anndan kay la. Eh eh, m pa renmen sa ditou. M pa renmen sa w fè m nan se fanm. Ou pa bezwen fache tande sista. Se maten an m al nan malèt mwen an, m wè m pa gon grenn rad ki pwòp. Se sa k fè m pran ti kòsay ou a m met sou mwen an. M panse w pa t ap fache, oke. M pral mete l la sista. Ou pa bezwen pale oke sista. Lè fini tou se fanm. Ou pa gen manman kap ba ou. Ou pa gen papa k ap ba ou. Fè menm jan avè m sista. Ou pa wè se chak apremidi m met rad sou mwen, m pran lari a m al bwase pitit. Se paske m pa gen moun k ap lonje men ban mwen, m pa gen manman ni papa ni frè ni sè. Se mwen menm ki pou met kò m deyò pou m manje. Se sa pou w fè sista. Kote w chita a se fanm. Ou p ap jwenn moun lonje men ba ou non. Se ou k pou met kò deyò wi sista. Fè ti kò bèl pran lari a wi. Mesye o se sa yo renmen wi pitit. Oh Neyou sa w ap di konsa sista? M pa t leve nan jan de bagay sa yo non Neyou. Se vre m pa gen manman. Papa m abandone m. Men, sa pa ka fè m lage tèt mwen Neyou. Sa pa ka fè m mache drive a jèn gason, mache drive a vagabon. M ap pran tèt mwen Neyou. M ta pito mache dòmi devan legliz katolik. M ta pito mande nan lari a pou m manje pou m al lekòl olye m ta lage tèt mwen Neyou. Paske m konnen yon jou Bondye ka di yon mo pou mwen kanmenm. Si se konsa w ap reflechi, si se konsa w ap panse, ou p ap janm anyen nan vi w sista. Ou pa wè mwen menm? Ou pa wè m toujou bèl? Ti kò m toujou fre? M toujou rele sou kò m? M pa janm manke anyen? M toujou gen ti kòb nan men m? Se paske m konnen m pa gen manman ni papa. M fon fason pou m toujou gen kòb. Ti bout tè Bondye ban mwen an, se li menm ki ban m manje, se li k ban m bwè. Se li k fè m pa razè lè m bezwen yon bagay pou m achte l. Lè m mouri, se pouri l pral pouri. Kisa m pral egrèt? Si se konsa w ap reflechi sista, ou p ap janm anyen nan vi w. Gade Neyou, chak moun gen rèv yo, chak moun gen yon kote yo vize. Ou pa ka kont opinyon pa m nan. Ou wè sa w ap fè a Neyou? M pa ka kritike w ladan l. M pa ka pale w mal ladan l. M pa ka jije w. Sa se desizyon pa w. Men Neyou, ou pa ka kont desizyon pa m nan. Tanke m ta fè sa Neyou, m ta pito mache rann moun sèvis pou yo ka ban m ti manje. M ta pito mache mande nan lari a pou m manje Neyou. Paske m gon kote m vle rive. Ou tande sa m di w Neyou? Sa k gen menm zantray? Kote w pral la Kaliko? Depi avan yè m wè m pa wè w non menn. Bagay yo bon nan motch ou. Nèg poze wi ti frechè. M pa mache kounya menn e sak fè nou pa wè wi menn. Lè fini tou ti frechè. Se kay sèm nan m ye kounya wi menn. Sèm nan ki ret anba menn. Ou konn Lova menn, grand sèm nan menn. Se lakay li m ye kounya wi ti frechè. Ou konnen, m poze m, nèg pa mache menn. Ou wè kijan peyi a frajil menn. M chita lakay mwen menn. Se kote senatè Zago Loray la m pral la menn. Ou konnen se mwen menm ki te fè kanpay pou misye. Misye senatè menn. Misye te fè m on pwomès depi l senatè. L ap peye lekòl pou mwen. Se lakay misye a m pral la menn. Paske lekòl la pral ouvè la menn. Fò m al lekòl menn. Kon sa m ap di w lan menn. Ou toujou al lekòl Kaliko? M panse ou bay bagay lekòl sa vag wi. Antouka, felisitasyon zantray. Mwen menm m bay vag wi Kaliko. Paske manman m pa gen mwayen pou l peye lekòl pou mwen. Papa m menm li kokobe nan yon kwen. Se kouzen m nan ki t ap ede m. Misye kanpe sou fòkè. Yow, m te anvi rive sou senatè Zago Loray wi. Pou m fè l peye yon ane lekòl pou mwen wi. M pa tèlman alèz a misye. Wè sa m di w lan? Ou konnen lè misye ta pral nan eleksyon, m pa t mennen kanpay pou li nan zòn nan. Se sa k fè m pa rive sou misye wi menm. Monchè ti frechè, chon mijè m ap pache baj. Chon mòn m ap moute pa do. Ou konnen manman m s on madan Sara li te ye. Pandan l ap sot Okay l ap antre Pòtoprens, nèg yo te touye l Matisan. Depi lè manman m fin mouri an ti frechè, se mizè m ap pase baz. Se imilyasyon m ap pran baz. Ou konnen mwen a Lova, nou menm papa, nou pa menm manman. Kala se manman Lova. Manyòk dous se papa nou. Kala pase manyòk dous lòd pou l pa peye lekòl pou mwen ankò. Dèfwa m konn ap fè jounen grangou ti frechè. Epi Kala menm ap jete manje. Manje ap dòmi lakay yo a ti frechè. Oh! Kaliko, ou fè m sezi wi baz. Antanke gason, manyòk dous pa reflechi menm non menn. Li pa t sipoze kite Kala pran tèt li pou l pa t peye lekòl pou ou menn, pou l pa t pran swen ou menn. Yow Kaliko, ou wè Kala? Depi m piti m rekonèt Kala. Kala s on moun ki gen move jan anpil nan zòn nan. Kala s on moun ki pès wi menn. Kala pa moun non Kaliko. Ebyen Kaliko, e se fanm, kot se fanm ye? M konn se fanm e ti sè w, e pitit manyòk dous. Misye pa peye lekòl pou se fanm tou. Kot se fanm ye kounya a menm? Ou pa pran nouvèl li? Se fanm la wi ti frechè. Se fanm la wi baz. Se fanm se kay yon zanmi l l ap fè ladesant. Ou konnen, se manman nou ki te konn ede nou. Se manman nou ki te tout nou. Depi lè manman nou vin mouri an ti frechè, se mizè n ap pase. Sa k ta di w, jounen jodi an, se kay zanmi pou se fanm ap mache dòmi? Sa k ta di sa ti frechè? Se papa nou ki te ka fè yon bagay pou nou, li kite yon fanm pran tèt li, li pa vle fè anyen pou nou ti frechè. Se kounya m wè, lè yo konn ap di mòso manman s on boul lò, mòso manman s on dyaman, se kounya m wè enpòtans manman nan lavi a ti frechè. Kaliko, lavi pa fini tande baz. Pa dekouraje tande zantray. Se vre, si manman w te la, ou t ap byen viv. Se fanm ankò li t ap byen viv. Men Kaliko, pa dekouraje. Yon jou Bondye ap di yon mo pou ou kanmenm. Ebyen ale non zantray. N ap wè ankò tande Kaliko. Demen si Bondye vle, m ap tcheke w tande. Kòm ou di m se kay Lova ou ye kounya, m ap ba w yon bri tande baz. Ale non zantray. Manyòk dous, e pa w te la? M panse w gentan soti wi manyòk dous. Bon manyòk dous, m pa konprann ou menm mwen menm. Depi maten m wè w leve w ap panse. Ou lwen. A kiyès w ap panse konsa manyòk dous? M pa konprann ou menm anndan kay la mwen menm. Humm Carla, vin chita non madanm. Carla, se avèk se fanm, avèk Kaliko m ap panse konsa wi. Ou konnen Carla, timoun yo se pitit mwen yo ye. M pa ka lage yo non Carla. Si manman yo mouri, mwen menm ki papa yo, m lage yo. Lavi fini pou timoun yo wi Carla. Se vre, m konnen Kaliko se kay Lova l ap dòmi, men m pa konn kote se fanm ap dòmi. Se tifi li ye. Li te sipoze bò kote m. Franchman Carla, m pa santi m ap viv ditou. Se fanm s on ti pitit m renmen anpil. M pa konn kote l ye. Gade manyòk dous. Ou wè nan fwaye sa, m pa konn ni Kaliko, ni se fanm. Se sèl Lova m konnen mwen menm. Paske w te kite m la, w al plase a Jorann. Ou tèlman cho, nan mwens ke dezan, ou gentan fè de pitit avè l. Kounye a m tande w ap vin pale m se fanm, Kaliko, m pa konn moun sa yo mwen menm. E de fi m ba w manyòk dous. Pou ta vin pran ni se fanm, ni Kaliko, pou ta vin met nan kay la la. M pa konnen yo mwen menm. Se presyon w ap bay Kala. Ou wè kay sa, se mwen menm ki te fè l. Kaliko gen dwa la, se fanm gen dwa la. M poko marye avè w mwen menm. Se si m te marye avè w, non timoun yo pa t nan papye. Ou te ka di tout bagay sa yo tande Kala. M pa marye avè w. Se fanm gen dwa la, Kaliko gen dwa la. E dayè tou pa gen fanm k ap fè m bliye pitit mwen. Pa gen fanm k ap fè m imilye pitit mwen mwen menm. Gad jan Kala frekan mesye. Se fanm pa ka vin la, Kaliko pa ka vin la. Ou pa gen zen sa nan men w tande Kala. Enben manyòk dous, kòm se gason w ye, si grenn ou plen men w, si w gen grenn nan kanson w, w a fè ni se fanm, ni Kaliko vin anndan kay la la. W a fè yo vin la, tande manyòk dous. Ou genlè pa konn kote w pran la. Enben depi w rat, ou resi pran nan pèlen, tande manyòk dous. M deja pale w. Gade Kala, se paske m poko ap travay. Kite m ta jwenn yon ti travay pou w wè tande. M wè Kaliko te la, ou ba l move jan lale. Sa p fè m pa di w anyen. Se paske se ou menm k ap bay manje maten midi swa nan kay la. Se sa k fè m pa t di w anyen tande Kala. Men kite m ap travay pou w wè. Si ni Kaliko, ni se fanm p ap vin viv anndan kay la la. Si w pa vle, se ou menm ki pou soti kay la. M deja pale w. M pa pral imilye sanm poutèt fanm mwen menm. Daprè w menm ou genlè panse m pral imilye ni se fanm, ni Kaliko poutèt ou? Ou t ap ri m tande Kala. Fò n pale, avan w ale, fò n pale. Pa konn tande, pa konn pale m. Men kounya kè m bonbade. Fò n pale, avan w ale, fò n pale. Pa konn tande, pa konn pale m. Men kounya kè m bonbade. M tèks ou m wè ou pa reponn mwen. Ba w plizyè apèl ou pa reponn youn. Tou prè n ap.